Ey zanmi m, ou menm ki nan eta kritik, ke lavi ap maltrete, ou nan eta mizerab, w ap pran frap nan men lavi, m swete w kouraj. Pafwa nou konn ap di, pouki se mwen? Pouki se mwen k ap pase mizè konsa? Pouki se mwen ke lavi ap maltrete konsa? Waw! Pi devan wa konprann pouki frè m. Pa di pouki se ou. Si w nan yon lekòl fòk gen egzamen. Petèt se moman egzamen w nan. De mèm pou lekòl lavi an. Jodi an w ap pase kalamite, w ap resevwa imilyasyon, w ap pran frap nan men lavi. Se moman eprèv pa w la. Gen yon kantik ki di, pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n a konprann pouki. Bon kouraj frè m, fè kè w kontan. Wi nan eta ke w ye jodi an, ou p ap konprann pouki. Non ou p ap konprann pouki. Men pi devan w a konprann pouki frè m. Pa di pouki se ou. Se moman egzamen pa w lan. Wi se moman eprèv pa w la. Pran kouraj. M swete w kouraj. Se moman eprèv pa w la. Pi devan w ap konprann pouki frè m. Pi devan w ap konprann pouki. Jodi an ou jis gen yon tas te amè nan men w pou w bwè. Pa di poukisa se pa yon tas ji ki nan men m. Petèt se li menm k ap bon pou eta ke w ye a, pou maladi ke w genyen an, men w pa konprann. Non w pa konprann. Pi devan w a konprann pouki frè m. Pran kouraj, fè kè w kontan. Lavi a gen etap ladan l. Jodi an se moman tribilasyon w yo. Wi, jodi an se moman imilyasyon yo, moman eprèv yo. Jis sipòte, pi devan ou pral konn pouki. E pi devan ou pral aprann, wi, fòk sa te rive m menm. Fò m te pase epòk sa a. Imajine w, kòman w ka fè konseye yon moun san w pa pase? Li ka esplike w pwoblèm li, w ap lwen de la. Ou pa viv sitiyasyon sa yo. Ebyen si w nan sitiyasyon an jodi an, petèt se prepare Dye ap prepare w demen lè ou kwaze yon pwochen w ki nan eta mizerab konsa, ou kapab konseye l e l va pran kouraj. Pi devan, w a konprann pouki. Wi, pi devan w ap konprann pouki. Jodi an, l ap ase difisil. L ap ase difisil. Ou ka menm di, Waw! Pouki se mwen? Èske se mwen Bondye pi rayi? Bondye chase pitit li pi renmen. Bondye pa rayi w frè m. Petèt se moman eprèv pa w la. Pran kouraj. Leve tèt ou, leve moral ou. Se jis yon konsèy, yon motivasyon lè w nan moman difisil yo. Waw, jis rete fèm. Se te frè w, ami w, Nosner. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.